Salut tout moun, kòman nou ye? Avèk nou se Master Body, but kòm nou toujou wè vizaj la deja, si w pako fè sa, abòne avèk chanèl la kounye a, jis pou w kapab ankouraje nou epi aktive notifikasyon, but pou w kapab jwenn chans gade tout videyo nou yo. Ok? Toujou bo mennaj ou oubyen madanm ou douseman. Se pa gwo bagay, toujou bo madanm ou douseman, ranbrase l, but medam yo vrèman renmen sa. Toujou sere l nan bra w. Waw baby ou vrèman bèl, ranbrase madanm ou, sere l nan bra w, fè ti leve l si l pa pi gwo pase w, vire ansanm avè l. Medam yo vrèman renmen sa. Aplike yo epi konsa wap gen madanm ou pou kò w. Toujou fè ti foto ansanm avè l. Ah bby ou vrèman bèl, ann tire yon ti foto, ann fè yon foto ansanm. Ou anbrase madanm ou, fè yon ti foto ansanm avè l, but se pwen sa yo ap vrèman ede w. A chak fwa fanm nan gade w, li di w je t'aime, demoutre l ke ou renmen l plis pase l. Waw! Se pa gwo bagay, men fò ke ou renmen moun nan tout bon. Men demoutre l ke ou renmen l plis pase l. Pafwa, nou konn renmen yon moun, but nou pa gen fòs pou n toujou ap di l sa oubyen kèlkonk. Men demoutre l sa, pa kite lanmou anndan w, toujou di l ou renmen l. Lè l di w li renmen w, demoutre l ke ou renmen l plis pase l. Medam yo vrèman renmen sa. Si toutfwa w fè sa, w ap gen fanm nan pou kò w. Toujou jwe avè l, toujou fè kè l kontan, bay ti blag ansanm avè l. An nou gade ti videyo ki pou fè nou ri ansanm. Lè sa, sa pral etire très nan tèt li, l ap plis alèz, n ap fè lanmou pi souvan, n ap fè tout bagay pi souvan. W ap gen madanm sa pou kò w! Si w kwè m manti, but fè tès la. Eseye, but tout bagay ap vin lwil. Toujou di l bèl, toujou di l ou santi ke li se pi bèl fanm nan mond lan. Konprann? But medam yo vrèman renmen sa, l ap santi l alèz lè l ansanm avè w, lè w ap trete l konsa, toujou di l bèl, ah bby ou vrèman bèl. Pou mwen menm, ou se pi bèl fanm ki egziste nan mond lan. Toujou la pou konsole l lè w santi l tris, lè ke li gen yon pwoblèm, toujou demoutre l ke ou la pou li, epi pa bliye toujou raple l ke ou renmen l anpil. Lè ke ou pati, lè ke w al travay oubyen kèlkot, nenpòt kote ou ye a, depi l fè w mesaj, toujou reponn li rapid. Si tout fwa ke lè l fè w mesaj lan swa se telefòn ou te sou silans oubyen kèlkont, toujou di l men kisa w t ap fè, konprann? Eskize cheri m pat gentan fèw mesaj m tap òganize yon bagay pa pran twòp tan pou reponn mesaj li si tout fwa w lil ou pa fèl mesaj lè sa l pral santil gen yon pwoblèm depi w li mesaj li rekril medam yo renmen sa. Si tout fwa w vwayaje oubyen nou pa konn a kay tankou lè sware a rive toujou voye yon mesaj ba li dil ke ou renmenl je t'aime epi byen dodo manmi. A demen si Dye ve. Se pa gwo bagay, jis aplike. Toujou di l sa ou santi pou li chak jou. Pa fè l yon fwa oubyen de fwa. Chak jou toujou di l sa ou santi pou li. Si tout fwa ou twouve ke l on ti jan diferan, ou mande l sa k pase, li pa vle di w, oubyen kèlkont men w twouve l diferan, but pa demoutre l ke ou sispèk kèk bagay, pa doute. Pa doute de li. Se jis ranbrase l, epi dolote l, di m ap toujou la pou ou nan nenpòt bagay la. Je t'aime. Piga ou ba l manti, pa jwe ak santiman yon moun ke ou renmen. Si tout fwa l vin dekouvri w, but li menm tou, li pral chache ba w manti tou. Pa ba l manti. Pa jwe ak santiman yon moun ke ou renmen, pa janm fè sa. Si tout fwa li se mennaj ou, nou pa nan menm kay, lè w leve le maten, rele l nan telefòn, li mèt se pa anpil pawòl w ap di l, di l li te manke w. Ou t ap, sware a t ap pi byen pase si tout fwa se avè l ou te pase l. Si tout fwa l se madanm ou, lè w leve le maten, pa bliye bo l, mande l kòman sware a te pase. Konprann? Èske l te renmen jan sa te fèt la oubyen kèlkonk? Medam yo vrèman renmen sa. Menm si ke nou gen ti pwoblèm, nou prèske pa pale, pa fin pale twò yès, men toujou ba l yon ti non gate, yon ti prenon. Fanm renmen lè w gade l nan je epi w di l ou renmen l. Ou pa bezwen di l twò anpil bagay non, gade l fiks epi di l ou renmen l, je t'aime. Lè nou kouche ansanm, kite l mete tèt li sou lestomak ou, epi w fè ti bo pou li sou fwontin li, epi pou w ap pale l ki pwojè ke w gen pou li, kòman nou ta vle ye pi devan. Menm si ke nou ta gen yon pakèt tan ansanm, toujou envite l sòti, toujou ale bèl ti kote diferan ansanm avè l, toujou kenbe men l lè n ap mache, toujou di l bèl chak jou. Ok, si tout fwa w aplike tout bagay sa yo, epi w wè ke swa l toujou ap fè ti pye deyò oubyen kèlkonk, ou wè sa pa mache, se ke moun sa gen dwa pa moun pa w la. Paske si tout fwa se moun pa w lan w fè tout sa yo, but kanmenm w ap jwenn anpil chanjman nan relasyon an. Relasyon sa a gen pou l kanpe djanm atake nou mouri jan pastè a te di l la. Si tout fwa w renmen videyo a, pataje l, ban nou yon like, abòne w ansanm avèk chanèl la, pa bliye aktive notifikasyon, se sèl fason ou kapab ankouraje nou pou n kapab fè plis videyo. Avèk nou se Vision des Jeunes.